Ti Lapli reponn premye minis PM Jouthe, nou konnen ke premye minis PM Jouthe ki se yon nèg, bon men m kòmanse pa byen, pa twò kapab dijere misye, paske m santi premye minis lan li plis gen pawòl ke aksyon. Sa se yon analiz pèsonèl, e sa m santi lakay premye minis lan. Ebyen, nou konnen misye toujou ap voye yon seri de pwent bay bandi, bay nèg k ap bay peyi a pwoblèm. Ebyen, misye te nan yon deklarasyon ke li te fè, misye te di ke Ti Lapli oubyen nèg Gran Ravin yo genyen yon òganizasyon, yon ONG, òganizasyon entènasyonal, ki ap finanse yo, ki fè ke gon seri de aksyon nèg yo ka poze. Notamman, nou konnen ke Ti Lapli oubyen nèg Ti Lapli yo, yo gen yon lopital, selon sa yo di, oubyen selon enfòmasyon k ap sikile, ke yo ap konstwi anndan Gran Ravin. Ebyen, premye minis lan, ki nan, bon, nan gwo gòj li, ki toujou ap pale, paske misye se yon bon parlè, menm si manke aksyon vrèman, misye plis ap pale. Ebyen, misye te di ke gon ONG ki ap ede, m kapab di nèg Gran Ravin yo fè yon seri de aksyon, notamman lopital sa a ke Ti Lapli di ke l ap konstwi anndan Gran Ravin. Ebyen, Ti Lapli li menm, li pa rete nan silans li, ebyen Ti Lapli reponn premye minis lan. Gen 2 bagay Ti Lapli di nan deklarasyon l yo ki enteresan. Premyèman, Ti Lapli di konsa, ebyen, konstwi l ap konstwi lopital sa a, l ap bay ti jèn travay pou ti jèn kapab achte yon tenis met nan pye yo pou desanm nan. E dezyèm deklarasyon Ti Lapli fè ki enteresan, Ti Lapli di nèg yo, bann vòlè, se vòlè n ap vòlè kòb peyi an, nou p ap regle anyen k serye avèk kòb peyi an. Se vre, mwen menm pèsonèlman m pa annafe a nèg ki rele Ti Lapli a, paske depi se yon moun k ap bay peyi a pwoblèm, tout sitwayen ki onèt, se yon nèg ou pa ta dwe, ki jan m te kapab di, ou pa ta dwe renmen l oubyen ou pa ta dwe swete bonè pou yon nèg konsa, paske nèg la ap anpeche sitwayen peyi a fonksyone. Men gen yon pwovèb ayisyen ki di rayi chyen, di dan l blan. Monchè, de deklarasyon sa yo ke Ti Lapli fè konsènan nos hommes d'État, ebyen deklarasyon sa yo, yo bon. Deklarasyon sa yo, yo kòrèk, paske n ap gade pandan peryòd desanm sa a, mwen menm pa rapò a laj mwen, se premyè fwa m wè yon desanm konsa nan peyi a. M poko tande, poko gen anyen ki rive sou mwen ki fè m wè ke nou an desanm. Paske lè m nan machin mwen, mwen nan lari Pòtoprens, m pa wè anyen reyèlman ki te kapab montre yon moun ke ou an desanm. Paske nèg yo kontante yo a, m kapab di, kontante yo a tèt yo sèlman ki anfòm, paske bon, tout tan nou tande peyi an la gen pwoblèm ekonomi bagay, men yo p ap janm di yon minis, yo p ap janm dwe ti mesye senatè ki anba yo, sa ki pa ale yo, 10 nèg ki p ap regle anyen anba yo, yo p ap janm dwe yo. Ebyen, Ti Lapli ki wè ki jan m te kapab di yon twou vid, ebyen l al eseye konble twou vid la e lè n ap gade vre, lè m ap gade chantye a ki gen e kote ke y ap konstwi lopital lan, m wè anviwon yon senkantèn de nèg. Ou ka konprann? Ou ka konprann pou yon ban, men peyi a tèlman rive nan yon nivo ke m te kapab di, moun yo, yo dezespere pou yon nèg al pran travay nan men Ti Lapli. Mwen menm, bon, mwen menm, m pa kwè, mwen menm m panse ke si se ta travay Ti Lapli ki pou ta fè m manje, m panse ke m t ap just pa manje. Bon, kòm m gen anpil kòd nan art mwen, m gen lòt bagay m te ka fè. Bon, m te ka fè taksi moto, m te ka fè taksi machin, m te ka fè anpil lòt bagay ankò, paske m se yon pwofesyonèl. Ebyen, pou Ayisyen, sitwayen yo tèlman santi yo yo rive nan yon nivo tèl, yo dakò pou patwon yo se Ti Lapli. San dout, bon m prèske si, bon m retire san dout la, a 100 pou 100, kòb k ap bay pou konstriksyon lopital sa e kòb kidnaping li ye. Alò nou pran, e kòb kidnaping li ye. Ebyen, moun yo tèlman nan yon nivo kote ke yo dezespere, yo dakò pou ke Ti Lapli ap peye yo avèk kanmenm. a 100 pou 100, m sur de sa, kanmenm genyen nan kòb ke Ti Lapli ap peye bòs, peye kontremèt, peye do kale, ebyen kanmenm gen kòb kidnaping ladan l. Men mwen menm, mwen menm, menm si yo di, kijan m di, lajan fè chen, lajan fè chen, lajan fè chen danse, men lè n gade nou wè lajan moun li fè danse. Mwen m twouve, pou yon moun al pran travay nan men Ti Lapli, m twouve ke se grav. Maintenant, pour les deux déclarations faites par Ti Lapli, ebyen Ti Lapli di konsa, e kijan m te kapab di, li di, premye sa l di ki enterese nou, li di li bay ti jèn travay pou ti jèn ka achte yon tenis met nan pye yo. Nou konprann sa? E se yon verite. Paske gen nèg la vre, si se pat Ti Lapli ki te gen chantye sa pou nèg la enskri, pou l leve 2 blòk, leve 2 sak siman pou l fè yon ti kòb, nèg la t ap rete blanch pandan desanm lan. Mwen di pandan desanm lan, se paske nou nan desanm, men m te ka di blanch pandan desanm, blanch pandan janvye, blanch pandan fevriye. Paske Leta ayisyen pa poze okenn baz pou ke lè yon nèg se ti jèn ou ye, pou w genyen de debouche ki parèt devan w. Non, Leta pa fè sa menm. Ebyen, ou wè kiyès moun k ap vin egzòte ti mesye Leta yo k ap joure nèg yo vòlè, e anpil nan yo se vòlè vre. Parmi toutes règles, à travers les règles, il y a toujours certaines exceptions. M dakò avèk sa. Men, nou dakò ke pi fò nèg ki pase nan Leta pandan ces 30 dernières années, ce sont des voleurs, ce sont des corrompus. Sèl sa ki enterese nèg yo, se leur propre survie. Ebyen, n ap wè ke depi nèg la fin pase nan Leta, nèg la rich. Kounye a la pou ou menm gade Kaplim. Nou sonje eta Kaplim te ye, kounye a lè w ap gade Kaplim, ou anvi mande èske Kaplim il vit en Haïti, ou anvi mande sa. Paske pou eta ou wè sitwayen ye nan peyi an, eta ou e nan nivo ou wè Kaplim gwosi, figi fre, bèl linèt, bèl vès, w ap mande tèt ou èske nèg yo an Ayiti. Ebyen, ki moun k ap egzòte nèg yo, k ap fè yo wè ke yo pa bay ti jèn travay, cela veut dire que ti jèn yo kapab tonbe nan tout yon seri de aksyon, ebyen se yon bandi. Et ceci, il a raison sur ce point. Il a parfaitement raison. Paske mande, m ta renmen mande Jovenel pandan ses 4 ans au pouvoir, Ebyen, konbyen travay konkrè Jovenel bay? Konbyen moun Jovenel te jwenn, alò lè m pale de Jovenel gouvènman n yo, konbyen moun yo te jwenn nan chomaj, ebyen konbyen yo anboche? Si m ta mande prezidan Jovenel, l ap ban m yon chif, paske bon, tout moun konn Jovenel se yon mantè, l ap bay yon chif fa w. Jovenel te konn menm bay konbyen galon dlo k genyen nan sètèn rivyè nan kapital la. Donk, tout moun konnen Jovenel se yon mantè. Ebyen, Pa gen sa, pa gen ogmantasyon de to de moun k ap travay la, li pa, sa pa gen sa omwen, okontrè, pandan kowonaviris la, anpil bagay fèmen, aprè jou lòk yo, anpil bagay fèmen, sa yo boule, e notamman nou kapab pran 2 Delimart e Boulos yo, ebyen, gen moun ki pèdi travay olye pou yo jwenn travay. E dezyèm deklarasyon ke Ti Lapli fè, ki se yon deklarasyon ki ase fò, misye di PM Jouthe, nou menm nou gen peyi de rechanj. M si ke wè pandan desanm sa la, anpil nan nèg yo prale Etazini, anpil nan nèg yo ap travèse. Paske nèg yo gen madanm lòt bò wa, yo gen fanmi, pitit pou yo al wè, pou yo al di Merry Christmas, pou yo al fè tout yon seri de bagay. Pandan se tan, nan peyi a la a, ti jèn ozabwa, se bandi k ap bay ti jèn nan kado, e Ti Lapli di premye minis lan se manti l ap bay, lòske l di genyen yon òganizasyon entènasyonal k ap finanse yo, misye di se grenn li met nan dèyè l, pou, lè nèg la di grenn li met nan dèyè l, kidnaping nèg la vle di l fè? E kidnaping li fè wi. Lopital sa a, m panse se yon lopital pou yo ta rele l kidnaping hospital, m panse se konsa pou yo ta rele l paske kòb sa a, a 80, 90 pousan se kòb ke nèg yo soti deyò a, yo kidnape yon moun, yo antre avè l. Donk, ebyen, mwen te, m toujou, m toujou fè, m renmen fè sa. M renmen fè sa, menm si nèg, moun ap poze aksyon ki pa kòrèk, men gen bagay nèg la di ki vre, e sa se yon verite. Atravè ti travay sa, jèn m wè ki jwenn sou chantye sa, nèg ap ka achte yon tenis, Nèg yo ap ka achte yon plat manje, nèg yo ap kapab achte yon jeans met sou yo. Yo p ap oblije, bon, sof si nèg la ta vrèman gen san e mechanste a nan tèt li. Nèg la p ap sot deyò al pran yon moun, paske bon, li fè yon 1000 dola la, li ka achte yon ti tenis, li ka achte de twa ti jean, li achte yon ti, de twa mayo, m wè nèg yo anba genlè renmen met kepi, nèg yo ka achte yon kepi. Ebyen nèg la ap fè yon poze. Donk, premye minis, m panse ke sa Ti Lapli di yo, yo gen sans, e m ta renmen w tande analiz sa a ke jodi a m fè. Vrèman, nou menm nan pouvwa a, nou se des voleurs. M p ap di si se premye minis lan, si se lòt, men gen anpil vòlè nan pouvwa sa a. Ebyen, kiyès ki ap egzòte nou pou nou aji otreman? Domaj se yon bandi, men sa l di yo, li gen anpil pwofondè ladan l. M di tout moun mèsi, se te Zen Facebook.